Donk, pa bliye non, e nou t ap pale w de bouclier de la foi. Ebyen, bouclier de la foi, nou te esplike w deja, li te la pou l pwoteje sòlda kont flèch k ap vini yo. E nou te di w flèch yo, yo gon jan yo te fèt. Si w al nan premye videyo a, lè w al gade, w ap wè nou te gentan pale w de flèch yo, a kisa yo fè flèch yo, e boukliye a, kisa l te ye, kisa yo te konn fè avèk li. Donk Labib konpare lafwa nou avèk yon boukliye. Sa vle di tout kretyen ki ap viv pa lafwa, ebyen, lafwa pwoteje mantalite nou, lafwa pwoteje panse nou, lafwa pwoteje e kè nou, lafwa pwoteje lavi nou, paske nou viv san dout. Donk, depi yon moun pa doute, ebyen, Labib konsidere, Bondye konsidere ou se yon pèsòn de fwa. Ou se yon kretyen ki viv pa lafwa. Labib di, Le juste vivra par la foi. Donk, lafwa nan kòm boukliye a, li la pou l pwoteje nou, li la pou li, jan nou di a, li la pou li, se pi gwo defans nou genyen. Lafwa etèn, lafwa rete l bloke e li mete fen ak tout dout. Donk, murmure, suggestion movèz ke nou ka jwenn nan men move moun, nou ka jwenn nan men Satan. Donk, Satan dèfwa li toujou fè nou konprann, li fè nou santi ke nou se de moun ki pa genyen sa nou rele potansyalite, nou pa de moun ki diy, nou pa de moun ke Dye bezwen. Ebyen, depi nou genyen sa nan tèt nou konsa, li vin yon dout. Nou sa, nou doute de sali nou, nou doute de favè Bondye nan lavi nou, nou doute de mizerikòd Bondye, ebyen Satan fè sa trè byen, lòske li fè nou doute nan levanjil, ebyen se konsa li kapab jwenn nou pou l tire flèch yo pou yo pran nou. Ebyen, menm moun ki chite, se gwo kou ou pran wi, yon moun ki chite nan levanjil, se gwo kou ou pran, se yon gwo kout flèch ou pran nan men advèsè a ki se Satan le dyab, se mechan an. Wè, li te pale de les princes des ténèbres, e li te pale des esprits méchants des lieux célestes. Ebyen, si nou ta pran Ebre chapit 11, nou konnen Ebre chapit 11 deja, li pale nou de lafwa, men definisyon yo bay nan Ebre a, nan vèsè premye, se, Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Lafwa se yon asirans li ye, se bagay nou pa wè epi nou kwè. E Jezi te di Toma sa. Aprè rezireksyon, Toma pa t vle kwè si l te resisite vre. Toma te di fòk li te wè mak klou yo nan men l menm pou l manyen yo pou l kwè. Ebyen Jezi te parèt sou mesye yo anndan chanm nan pandan yo te fèmen pòt, epi l te parèt sou yo, epi li te montre yo men l avèk pye l, li te di, Se li menm menm. Se pa yon espri, se pa yon fantom li vin devan yo a, se li menm menm. Ebyen, Toma te vle fòk li te wè Jezi pou l te kwè. Ebyen, vwala vre, se lè l te wè Jezi epi l te kwè. E Jezi ta pral di Toma, se pandan ou wè m montre l mak klou yo, ou manyen m ki fè w kwè. Ebyen, ere sila yo ki pa wè epi ki kwè. Donk, lafwa nou byeneme, li se yon boukliye. Labib di nou se yon boukliye. Donk, zam sa a nou bezwen genyen l. Oke? Zam sa a, nou bezwen genyen l ki se lafwa, le bouclier de la foi. An nou pran 1 Timote chapitre 6, 1 Timote chapitre 6, vèsè 11 e 12. Nan 1 Timote chapitre 6, vèsè 11 e 12, ebyen, nou wè kòman lafwa li menm, li se yon gwo, gwo, gwo pyès enpòtan nan lavi kretyen an. Donk, yon kretyen pa ka ap viv san ou pa genyen lafwa. 1 Timote chapitre 6. Ok. Vèsè 11 e 12. Li di, Pour toi, l'homme de Dieu, fuis ces choses et recherche la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur. Combats le bon combat de la foi, verset 12. Combats le bon combat de la foi, saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'un grand nombre de témoins. ni nan vèsè 11 lan, ni nan vèsè 12 la, nan 1 Timote chapit 6, li pale nou de lafwa. Lafwa fè tonbe sous nos yeux les plus fortes murailles, sa se sa kantik la di. E se vre. E kisa nou di w boukliye a te konn fè? Boukliye a te konn bare kout flèch k ap vini. Sòlda a genyen boukliye a ki mezire 1 mèt edmi, oubyen n ta di 1 mèt 50, li long anpil, li bare tout figi sòlda a rive jis atè. Flèch yo, n di w yo te konn fè flèch yo avèk yon bagay yo te rele pwa, POIX. E gen yon lòt matyè yo te rele rezin. Rezin nan se yon gonm ki sòti nan pye bwa yo, epi yo te konn fè flèch yo avèk yo. Li menm lè l fèt, lè rezin nan fèk sòti nan pye bwa, li gonmen, li kole kole. Men lè l sèch tou, li di. Ebyen, yo te konn al pran rezin yo k ap sòti nan kò pye bwa yo pou yo kapab fè flèch avèk yo. Yo melanje l avèk pwa, POIX la, ki se yon matyè tou ki ta sanble yon matyè plastik, li fèt pa konbistyon e distiyasyon. Oke, lòske sa yo sèch, yo melanje yo ansanm, yo vin di. Ebyen, flèch sa yo, se tire yo te konn tire yo alamen. Lè sòlda a rive pre w, li voup, li tire l, li lanse flèch la. Lè sa a, boukliye a resevwa kout flèch la, epi boukliye a, flèch la tonbe atè. Pow! Li frape nan boukliye a, li pa travèse non. Li frape nan boukliye a, epi li tonbe atè. Malgre flèch la di. Ebyen, Labib rele atak Satan yo les traits enflammés. E flèch sa yo, yo te konn mete dife ladan yo, paske rezin nan avèk pwa a, yo atire nan gaz, yo atire nan bagay grès, yo atire nan lwil. Lè w mete yon bout koton nan tèt li, epi w mete lwil, ou met dife ladan l, ebyen l ap pran. Lè l tonbe yon kote, li met dife. Si yo tire l nan yon kay pay, yon kay bwa, l ap met dife ladan l. Ebyen yo konn tire yo ak tout dife pou al tonbe sou moun li pral pran an, pou l boule moun nan, pou l boule rad moun nan. Ebyen, non sèlman l pike moun nan, epi l boule rad ki sou moun nan. Donk, se te yon gwo bagay, se te yon gwo flèch. Ebyen, se konsa tou yo konsidere Labib konpare atak Satan ap fè kont nou yo avèk flèch anflame, flèch ki gen dife nan tèt yo. Flèch sa yo danje anpil. Si l pran yon moun, monchè, se gwo dega l ap fè. Ebyen, se menm jan tou, tantasyon yo, lè Satan voye yo sou wout nou, ebyen, Satan fè ke nou vin genyen yon feblès, paske depi nou doute de Bondye, depi nou doute de sa Bondye ka fè pou nou, depi nou poko jwenn yon bagay, nou doute, depi nou poko jwenn yon bagay, nou pèdi espwa, depi nou poko jwenn yon bagay, nou pèdi lafwa, nou pèdi lafwa nan Bondye, nan sa Bondye ka fè. Gen de moun tou ki pèdi lafwa kote ke li kite levanjil. Se sa k fè, e Pòl ta pral di, o, il y aura un temps que quelques-uns abandonneront la foi. Ah! Byeneme, lafwa se yon boukliye ki la pou ede nou konnen kèlkeswa atak nou resevwa, kèlkeswa sa nou jwenn sou wout nou, ebyen, nou bezwen rete fidèl nan Bondye, nou bezwen toujou fè Bondye konfyans, nou bezwen toujou kwè nan Bondye. Men kisa Jak, premye vèsè 1 a 8 di nou? Li pale de moun ki ap doute, moun ki pa gen lafwa, moun ki vin priye Bondye, ki mande Bondye yon bagay, epi ki vin doute èske l ap jwenn li. Men moun sa pa bezwen espere ke l ap jwenn anyen nan men Bondye. Nou pran Jak premye vèsè 13 a 15, oke, li pale nou de lafwa toujou. N ap kouri li pou ou nan Jak premye vèsè 1 a 8. Ebyen, Jak premye vèsè 1 a 8, li pale nou de moun k ap viv epi ki gen lafwa yo k ap vasiye, moun tou ki fin mande yon bagay men pa kwè l ap jwenn li. Ebyen, Jak di non, moun sa a pa bezwen espere l ap jwenn anyen nan men Bondye. Oke. Nou pran Jak premye. Donk, sa yo, nou pa, nou pran yo avan, se pou nou kapab montre w nan batay espirityèl la, nan konba espirityèl la, ou bezwen genyen lafwa. Ou bezwen al sòti al preche levanjil, ki se zèl la, ki se bòt la, epi ou bezwen gen lafwa, ki se boukliye a, pou pare kou yo, pou bloke tout evantyèl atak Satan ap fè yo, e li pa janm bouke. N ap li pou ou nan vèsè 1 a 8, epi n ap pran vèsè 13 e 15. Jak premye. Jacques, serviteur de Dieu et du Seigneur Jésus-Christ, aux 12 tribus qui sont dans la dispersion. Salut. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Verset 6. Mais qu'il la demande avec foi, sans douter, car celui qui doute est semblable au flot de la mer, agité par le vent et poussé de côté et d'autre. Qu'un tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra quelque chose du Seigneur. C'est un homme irrésolu, inconstant dans toutes ses voies. Vèsè 13 a 15, la li di nou moun k ap doute, se moun ki san bon sans. Yon moun ki mande Bondye yon bagay, se pou w kwè Bondye ap fè l pou ou. A, yon moun ki pa gen lafwa, byeneme, ou pa ka mennen konba espirityèl. Yon moun ki pa gen lafwa, lafwa w pa siyan, lafwa w pa stab nan Bondye, ou pa kwè jan Bondye te delivre entèl la, l ka delivre w tou. Ou pa kwè Bondye ka pase avèk ou nan enpas sa a. Enpas sa a pi difisil pase premye a, Bondye p ap ka pase avè m ladan l. Oubyen Bondye p ap vle pase avè m ladan l. Non. Bondye p ap, sitou, Bondye p ap ka pase avè m ladan l nan. A, gen lè ladan l m ap rete. Mezanmi, gen lè e konsa m ap rete. Ou pa gen lafwa ke w ap gen pou w delivre, w ap gen pou w soti nan difikilte. Ou pa gen lafwa pou w konnen w ap gen viktwa. Ou pa gen lafwa pou w konnen maladi a ka geri. Ou pa gen lafwa pou w konnen Bondye kapab sisite yon moun sou wout ou, mete yon bagay ou pa t espere. Ou pa gen lafwa sa a. Ebyen la, Jak di, yon moun ki konsa, ki fin priye Bondye epi ki pa kwè sa l te mande a Bondye ka fè l, ebyen s on moun ki pa gen bon sans, s on ensanse. Men, Labib idantifye atak Satan yo avèk tantasyon. Flèch yo se tantasyon yo. Flèch yo se bagay ki vini nan panse nou, bagay ki vini devan nou, ki vin jwenn nou kòm tantasyon nan mond sa a, ki vini kòm tantasyon pou vin mete nou lwen Bondye, pou vin mete nou dozado avèk Bondye. Tantasyon yo vini sou tout fòm. Tantasyon yo fèt chak jou. E se tantasyon ki te mete Adan e Èv dozado ak Bondye. Le sèpan vini, ebyen le dyab travèse sèpan an, li vin sedui Èv, li di Èv, èske w panse se vre Bondye di si nou manje ab la, ebyen n ape mouri vre? Non, se manti Bondye ap bay, se paske Bondye konnen ke le jou nou ta manje l, je nou ap vin ouvri, menm jan avèk lòt dye yo. Ebyen, Èv te manje. Si nou pran Jenèz chapit 3, li di, Or l'arbre était agréable à voir et bon à manger. A, byeneme, nou wè ke tantasyon sa yo, tantasyon an se premye atak Satan genyen kont kretyen an pou detounen nou, dewoute nou de la vwa de Dye, de la parole de Dieu, des commandements de Dieu. E menm kraze relasyon nou avèk Bondye. Donk tantasyon yo vini nan lajan, yo vini nan fanm, yo vini nan gason, yo vini nan plezi du monde, yo vini nan yon seri de òf ki vini kapab ipoteke fwa kretyèn nou, ebyen tantasyon yo, Satan genyen yo an abondans avèk anpil taktik. Vèsè 13 e 15. Ok, ban m di vèsè 13 a 15, Jacques Premier. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, C'est Dieu qui me tente. Car Dieu ne peut être tenté par le mal et il ne tente lui-même personne. Mais chacun est tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise. Puis la convoitise, lorsqu'elle a conçu, enfante le péché, et le péché étant consommé, produit la mort. Ou wè tout demach Satan fè pou l atenn nou? Donk, tantasyon yo vini, sa je nou wè, sa yo ofri nou. Li di sa se konvwatiz nou k tante nou, se sa nou wè k tante nou. Ebyen, lòske nou gen yon bagay nou tante de li, epi nou egzèse l, e la li vin ba nou le péché. Lòske le péché fèt li menm, kounye a la li vin pwodui lamò. Lamò ki se yon separasyon avèk Bondye. Nou gen lamò fizik ki te fèt nan le jaden, lavi lòm li limite aprè le péché. Dye te di le jou ou manje w ap mouri. E nou vin genyen la separasyon de lòm avèk Dye dan le jaden, e se li ki pral ba nou definitivman leritaj, le péché orijinèl ke lòm eritye nan Adan e Èv. Tout limanite anba peche sa a. Ebyen, Dye pral fè yon plan de sali pou l restore nou. Restore relasyon sa a avèk Bondye. Hein? Li voye Jezi ki vini fè nou restore relasyon sa a. Men kounye a, tantasyon yo, yo la pou retire nou sou wout levanjil. Gen de moun se tantasyon ki fè l chite. Gen de moun se yon tout fòm de tantasyon. Gen de moun se yon travay li fin jwenn, li tèlman renmen travay la, epi kounye a li wè nan travay la, gon seri de bagay l ap jwenn, li di, a bon, si m ret nan levanjil, gon seri de bagay m p ap ka benefisye, gon seri de bagay m p ap ka fè, ebyen, ban m sòti nan levanjil. Donk nou konn anpil kretyen ki te konn ap fè travay devanjelizasyon, preche pawòl la, yo priye anpil, yo fè travay pou Bondye, pandansetan yo vini yon kote, yo chite. E se bagay Satan renmen, Satan bat bravo e l travay pou sa chak jou, pou ke moun ki poko vin kretyen, pou yo pa janm vini nan levanjil, e moun ki nan levanjil deja, pou yo kite levanjil. Sa, tantasyon yo, li pase pa yo menm. Donk la, se flèch sa yo ki ak tout dife, ki danje anpil, nou bezwen gen bouklye de lafwa pou nou rete konekte nan Bondye, paske si nou pa gen lafwa, nou p ap ka mennen batay sa. Se la, byeneme, nou kanpe avèk ou pou seyans pati sa. De lòt zam yo, nou te ba w de deja. Ok, nou te ba w de deja. Ebyen, si w al nan premye videyo nou te fè yo, w ap wè lòt de nou te bay deja yo. Ok, nan nimewo 6 la, nan Krimini nimewo 6 la, w ap jwenn de premye zam nou te bay yo. E aswè a, nou ba w lòt de zam. Ankò, m ape fè yon priyè ansanm avèk ou pou nou kapab tèmine, paske w konnen objektif la. Objektif Kri Minwi se priye, pataje pawòl la, epi priye avèk nou pou nou kapab al mande Bondye viktwa, paske li kapab ba nou l. J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi pendant les jours d'orage, d'obscurité, d'effroi. Quand faiblit mon courage, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi. Nan moman sa, nou pral priye Bondye pou tout moun ki santi yo pèdi fòs nan levanjil, yo pèdi detèminasyon, yo kanpe, yo sispann pale pou Bondye, yo sispann fè evanjelizasyon, yo santi yo wont lè pou yo pale de Jezi, yo santi bouch yo lou lè pou yo di Jezi ap tounen, yo santi kè yo mare, yo santi, o, yo pa kwè lòske Bondye fin pale avèk yo, yo pa kwè si y ap janm sòti nan pwoblèm yo ye. N ap priye pou moun ki genyen de bagay sa yo apati de zam yo. Ou menm ki santi ou gen lontan ou pèdi kab evanjelizasyon w, Ou pèdi kab pou di Jezi ap tounen. Ou pèdi kab pou al nan yon travay pou li. Depi w tande travay Bondye, ou vle fè bak. Ou te konn trè motive lontan. Ou te konn trè, o, detèmine. Kote travay la ye, ou vle ale, men kounye a ou vle rekile, yo rele w ou pa vle ale. Ebyen, se paske genyen yon fayit, genyen yon kote, o, ou pèdi detèminasyon, ou pèdi zèl. Ou pral priye Bondye pou l renouvle l lakay ou. E ou menm ki santi lafwa w li diminye, ou pa kwè nan pwisans Bondye. Lòske Izrayèl li te genyen difikilte, ebyen lòske Bondye potko aji, ou konnen yo gen yon bagay yo te di, Senyè, o Etènèl, où sont tes miracles d'autrefois? Nou tande ki jan w te konn aji pou papa nou, pou granparan nou yo, pou patriyach yo. E nou menm jodi a nou antrave. Apa w pa aji, ebyen se sa nou pral mande Bondye pou nou kenbe lafwa nou. Lafwa nan li, lafwa nan levanjil, lafwa pou anyen pa ebranle nou pou nou kite Bondye, e lafwa tou lòske nou priye Bondye, nou mande l yon bagay pou nou kwè n ap jwenn li nan men l paske li kapab fè. Se sèlman sa l pa vle ba nou, nou p ap jwenn. Men tout sa li vle ba nou, nou dwe genyen yo pa lafwa. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi, nou avanse devan twòn ou kounye a avèk byeneme w yo, avèk pitit ou yo. M avanse avèk tèt pa m, m avanse avèk madanm mwen, timoun mwen yo, m avanse avèk fanmi m, Senyè Dye. M avanse avèk legliz Chapelle Évangélique Lumière de Saint Michel, kote ke m pote pèp sa a ba ou, Senyè Dye, pou ke lafwa yo, Bondye, pa vasiye, pou lafwa pa m pa vasiye, pou lafwa timoun mwen pa vasiye, pou lafwa fanmi m pa vasiye. Nou pote ba ou menm, Senyè Dye, o, detèminasyon nou, e chak moun ki anfas nou la, k ap gade, k ap tande, o, Senyè Dye Toupwisan, sila yo ki genyen yon bagay yo te gen lakay yo, yo pèdi, moun ki pèdi zèl nan levanjil, moun ki pèdi detèminasyon pou preche lapawòl, moun ki santi yo jennen pou yo di Jezi ap tounen, moun lòske pou yo di Jezi ap retounen, lè pou yo pale a yon grenn moun, yo santi yo mare, yo santi se yon fado l ye pou yo. Nan moman lè sa a, nou pote yo devan w, nou mande w tanpri Dye Toupwisan, renouvle detèminasyon lakay yo, renouvle zèl lakay yo, bòt la pou nou genyen l nan pye nou, bòt levanjil la, chosi sa pou nou genyen l, Senyè Dye, ki se zèl la de levanjil, pou nou mache ale pou ou menm. Nou wè ou te di disip yo, ale, al fè travay la. Ebyen, Dye Toupwisan, nou menm nou gen lontan, sa ki gen lontan k pa ale, sa ki te konn ale k kanpe, sa ki pral rekòmanse, nou mande w Dye Toupwisan, pou kapab fè yon travay nan yo menm. Nou pote ba ou menm, Bondye, lafwa. Nou mande w ke lafwa nou kapab rete afèmi, pou lafwa nou kapab rete, Senyè Dye, stab, pou lafwa nou kapab rete dyanm, paske pou nou genyen batay espirityèl yo, pou nou genyen viktwa sou advèsè, nou sipoze se moun k ap travay pou ou, k ap bouje pou ou, e w ap ba nou gras ou davantaj pou sa. E moun, Bondye, ki pèdi lafwa, Senyè Dye, nou mande w sa. Si nou pa gen lafwa, Dye Toupwisan, nou p ap ret nan levanjil. Si nou pa gen lafwa, Senyè Dye, nou p ap kenbe pye w. Si nou pa gen lafwa, Dye Toupwisan, n ap vasiye. E chak lè yo vin di nou yon bagay ki pa sòti lakay ou, n ap dakò. Lè tantasyon yo vini, Senyè, Satan atake nou anpil. O, nan mond sa, Dye Toupwisan, anpil bagay pou tante nou. Nou ap mande w, Dye Toupwisan, pa kite sa rive nou. Moun nan kretyen nan peyi l, lòske li va yon lòt kote, li pa kretyen ankò. Moun nan kretyen jodi a, pandan kèlke zane, men gon kote li rive, Dye Toupwisan, gen bagay ki vin devan li, ki tèlman gwo òf, li kite wout levanjil, li pa kretyen ankò. E gen de moun, Senyè Dye, se pwoblèm li konn fè l kite levanjil. Nou mande w, Papa, aji nan pwoblèm yo, aji nan difikilte yo pou yo, aji nan tantasyon yo, aji nan difikilte, aji nan pa genyen, aji nan mankman. Paske gen de bagay ki rive kretyen yo, yo konn anvi kite wout levanjil la, yo konn anvi sòti nan wout la, paske se lè yo voye je yo, yo wè afè yo pa ka mache. Dye Toupwisan, ou menm ki se Wa dè wa, ou se le pourvoyeur, nou mande w pouvwa a bezwen nou nan lè sa. Pouvwa a bezwen chak moun, Senyè Dye, k ap gade nou la, k ap tande nou, k ap fè priyè sa a tou ansanm avèk nou. O, pouvwa avèk bezwen yo, pouvwa avèk bezwen espirityèl, pouvwa avèk bezwen materyèl, pouvwa avèk bezwen, Senyè Dye, ekonomik, ka, Senyè Dye Toupwisan, lekòl yo bezwen peye, gen moun, Bondye, ki bezwen peye kay yo, yo pa genyen mwayen. Men lafwa nou konn bese lè sa rive, lafwa konn vasiye lè sa rive, lòske y ap mande moun yo kòb kay, yo pa ka jwenn li. Gen de moun se kache y al kache, gen de moun se manti yo bay, gen de moun se yon kote l rete, Senyè Dye, l ap kriye paske li pa ka jwenn lajan. Papa, men lafwa ap fè nou fikse je nou sou ou. E menm jan Jedeyon te di sa, O, nou wè yon miltitid ki kanpe anfas nou, nou pa konn kisa pou nou fè, men je nou sou ou. Dye Toupwisan, ou menm ki di, Vini jwenn ou. Tout moun ki fatige e chaje, m pral ba yo repo. O, Dye Toupwisan, nou konn nan levanjil la, nou santi n fatige. Nan moman sa a, Senyè, nan lè sa a, nou mande w, tout moun ki fatige, fè yo pran repo nan panse yo, nan moral yo, nan, Senyè Dye, nan mantalite yo, fè yo pran repo. O, Dye Toupwisan, gen moun se chomaj ki fè yo pèdi lafwa. E nou nan yon peyi, Senyè Dye, ki ofri nou sa. Nou nan yon peyi ki ofri nou chomaj la. Nou nan yon peyi, Senyè Dye, se sa sèlman l donnen, se chomaj la. Ebyen, l aji anpil, wi, sou pèp sa a. L aji anpil, wi, sou kretyen sa yo, Dye Toupwisan. E gen de moun lòt nasyon ap konn rete k di w, yo pa konn kòman kretyen ayisyen fè souri. Yo pa konnen kòman ayisyen fè souri. Pou mizè ki gen nan peyi sa kòman ayisyen fè souri ebyen senyè Dye se ou menm ki fè sa ou ba nou lajwa ebyen nou mande w aji pa kite se mizè Bondye ki pral fè nou kite levanjil pa kite se pa gen lajan ki pral fè nou kite levanjil pa kite se mankman ki pral fè nou kite levanjil pa kite senyè Dye se pa gen rad yo ki pral fè nou kite levanjil se pa gen soulye yo ki pral fè nou kite levanjil nou nan yon peyi ki jwe kont nou senyè Dye nan tout fòm ebyen gen de moun ki pa ka viv senyè Dye san l pa manje moun k ap fè yon semèn san manje Dye Toupwisan, ou te kreye manje, wi, ou mete yon jaden ak tout bagay ladan l, avan ou mete lòm, pou l kapab viv byen, Senyè Dye. Men nou nan yon peryòd kote, aprè le peche, nou konsyan ke ou mande pou nou travay di, men nou nan yon mond, Senyè Dye, les richesses ne sont pas bien partagées. E nou nan yon peyi, Senyè Dye, les richesses ne sont pas bien partagées. Nou gen yon soudevlopman. Papa, yon kretyen k ap viv ann Ayiti, li se yon ewo, wi, paske tout kondisyon reyini pou nou pa viv lontan. Tout kondisyon reyini pou nou pa kontinye kwè nan Bondye. Poukisa? Se paske lè nou voye je nou, nou wè lòt kretyen lòt peyi yo, kòman peyi yo travay pou yo, kòman yo viv. Men nou menm, Dye Toupwisan,